Kèt. Sa m pral ba ou a pwisan anpil, men yo mande m pou m ba ou l. Kisa w ap bezwen? W ap bezwen yon vè dlo, w ap bezwen yon men wowoli. Gen kote yo rele l jijirit, gen kote yo rele l sankonte. W ap pran men wowoli sa a, w ap mete l nan vè dlo a. Apre sa, w ap bay fas ou nan nò, w ap repete mo sa a, Agla. W ap vire nan lès, w ap repete l. W ap vire nan sid, w ap repete l. W ap vire nan wès, w ap repete l. Donk, w ap vibre mo de pouvwa sa a kat fasad. Nou tande? Apre sa, w ap leve vè dlo sa a ki gen wowoli a nan nò. W ap di, Si ènmi m yo, moun ki pa vle wè m yo, ka konte nonm de wowoli ki nan vè dlo sa a, konnen y ap jwenn bout mwen. Apre sa, w ap bay fas ou nan lès, w ap leve vè dlo sa a ki gen wowoli a. Epi w ap di, Menm jan yo pa ka kontwole nonm de wowoli ki nan vè dlo a, e pou yo pa ka kontwole nonm de siksè m, e pou yo pa ka kontwole fòtin mwen, e pou yo pa ka kontwole enèji m. Epi w ap pran vè dlo sa a, ou vide l sou tèt ou, a tout wowoli a, ou vide l konsa. Oke, ou.